Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Oh, kòmandan. Sa k gen la? Arestasyon lapolis. Oh, m rive, m rive anba a nan jaden tonton m nan, ou konn tonton m yo rele Kraze Wòch la a? Wi. Ok, m rive anba, m jwenn tonton m nan, e, tèt frèt. Ah, yo, gon vòlò k pase nan jaden an, kòmandan, yo vòlò depi se bannann tonton m nan te genyen, yo fout tonton m nan yon bagay atè a, lè m rive m jwenn tonton m nan atè a, m met de men anlè, m chache lapolis. Li mouri? Oh, tonton m nan pa mouri, li la men. Li mal, li mal, li mal. Ann gade. Fò n al gade, wi. Fò n al gade, kòmandan. Fò n al gade. Fò n al gade, wi. Mesye, m si tèlman bezwen bannann, mesye, m vin la pou m jwenn ti bannann pou m al manje, wi. Monchè, ou pa konn sa k pase a. Sa k rive m nan, li te ka rive kenpòt moun. M pa konn si vòlò te nan jaden. Sa w ap fè la ou menm? Ou gentan konn yon bagay. Monchè. Mon nèg la gen pwoblèm e bonbon w ap manje? Fò m manje tou mwen. Ti nonm sa wè san manje l pa dòmi. Depi vant li pa plen l pap dòmi. Jan w wè nonm sa fin granmoun nan, li konn manje pase tout rat ou wè k ap manje bannann. Men konpè, ban m di w, si m pa manje, kòman m ap gen fòs pou m ka pale pou ou, pou m rann mwen pou ou? Di m byen. Nonm sa k rele apiye ki apiye m nan jaden an, fò nou fon jan avè l pou mwen. Fon jan avè l. Fon jan avè l pou mwen. Men yo kòmandan. Men sa e tonton m nan kòmandan wi. Bon tou la pou nou konn sa n ap fè. Bonswa. Ay chèf polis. Bonswa lapolis. Bonswa. Mwen se kraze ray. M kraze ray. Pandan m se kraze ray men nèg yo atraka m. M pa gen anpil pawòl pou m di nou non. Se sa m pa vle wè nou la ankò. Sèlman sa pou n fè se bouske nèg ki rele apiye a, nèg ki apiye m nan jaden an. Paske li ban m yon kout yon baton. Yon kout baton. Di w manke mouri tou wi. M manke mouri. Mwen 57, 57 kout zetwal lè m pran kout baton an. Sèlman chèche nèg ki rele apiye a pou mwen, pou nou wè sa n a fè avè l. Nan ralaj m pral foure l lè fini, nan ralaj m pral foure l. Wi, chèche l. N ap apiye l tou tonton. Men ki bò w te ye yo ba w kout bwa sa? Nan jaden an, kote m gen pil mazoubèl mwen yo, pil bannann, fritay. Moun yo achte nan men m, yo konnen m gen lajan. E kraze ray mwen ye, sa vle di m gen lajan. Men m pa gen anpil lajan, sèlman yo vini, yo manke tou. Chèf polis, nan veterinè m pral voye l wi. Tèlman yo kraze, nan veterinè m pral voye l. Enben, fò n al arete misye wi, kote misye ye? Monchè, si w ta fè sa pou mwen, se sa k t ap sove m. E yo menm ti gran vòlè nan bouk la? Kouman vòlè a? Mwen menm m pa vòlè non mwen menm. Se yo menm ti gran vòlè. Mwen menm m pa vòlè mwen menm. Nou resevwa nan arestasyon. Ou arete. Non, non, non. Pa bay misye, pa bay li. Pa ba li, pa ba li. Non, non. Pa ba li, pa ba li. Bay misye. E misye menm. E misye. E misye. Men chat la. Wi, se misye. Kounye a kòm. Non. Arete, nèg la arete, papa. Depi bagay la nan men lapolis. Depi bagay la nan men lapolis, se pou nou rete kyèt. Lapolis pa konn nan jwèt. M konnen m p ap pèdi batay. Poutèt nonm sa, li fout m yon kout baton nan tèt. Kout baton sa li ban mwen an. Se 57 zetwal mwen wè devan je m. Men jij la la kounye a pou di sa w ap di a. Paske li kraze mwen. Mwen menm mwen arete mwen, m pa konn poukisa yo arete m. Paske yon lakay mwen, m chita, m chita m ap dòmi, mwen vin arete m. M pa konn sa m fè ki ta pase. Ou chita w ap dòmi? Wi. Ou pa konnen? Men m pa konn sa m fè. Ou pa konnen lè w randevou ou pa dòmi? Men m pa fè anyen mwen menm. M pa fè anyen lapolis. Nan chat yo pran. Nan vòlè okipe misye kòmandan. Monchè, m gen jaden an nan ba, nan bannann mwen yo, m bare l nan vòlè. Lè m konnen se bare m te bare l, li apiye m a yon bon kout baton dèyè tèt. Lè l pran m kout baton an, se 57 zetwal m wè devan tèt mwen epi m pa konn si l moute, si l desann. Pa gen pwoblèm. Kote nou jwenn misye li menm? Nou jwenn misye ap dòmi. Nou jwenn misye chita, l ap fè yon ti kabicha. Men m pa panse misye ka fè gwo aksyon sa non. Non, m pa wè misye gen figi. M pa wè misye. Non, m pa wè misye sanble avèk moun ki pa vòlè bannann non. Non, misye pa sanble. M konnen m pa fè anyen mwen, m konnen m pa fè anyen. M konnen m pa fè anyen. Misye se yon vòlò li ye wi kòmandan. Men èske nou te jwenn misye nan jaden an? Wi! Nan jaden an nou jwenn misye. Monchè, Bon, se li menm ki ban m kout baton ki fè m bwè 57 koukouy. Misye pa sanble avè moun ki ka vòlò bannann. Misye pa gen figi. Ok, m tande papa. Misye ka sanble avè moun. Men ou menm ki vin avè misye, a di ou, èske ou te jwenn misye nan jaden an vre ansanm ak Sa vle di lè w poze m kesyon kounye a la pou w pyeje m. Non, e pa pou. Non, m ap pale. Pale. M ap pale. M gon randevou avèk Kraze Ray. M pase lakay Kraze Ray, m pa jwenn Kraze Ray. Gon ide k pase nan tèt mwen, m santi yon pou leve sou mwen. Tann, tann, tann. Papa Valpa, ban m di w yon bagay. Papa Valpa, ou wè kote nou pran. Mwen menm se nèg m pa janm annafè lapolis. E vòlò yo ye. Jan w wè a la, se yon vòlò, de vòlò, twa vòlò. E m pa, sa l ye la? Apa sa la, apa pa kòmande w pa lapolis wi, la w ap di lapolis vòlè a. Ou wè sa m ap di w la? Poutèt m wè yon bagay ki fèt la. Vòlò a gentan bay misye 20 mil dola. M wè l pase l nan bouda l la, li ba li kòb la, epi tou pou l ka konvenk nou. A men, se sa k fè peyi a pa ka bon an. Se sa k fè peyi a pa ka bon an. Mwen menm ki pa, ou wè m ba l kòb la. Misye yon vòlò, yon vòlò. Misye pa t pran bannann. Ki misye pa pran bannann nan kòmandan? Sa pase la? Men. Mesye kite m pale! Oh, e mwen ki jij la isi a menm? Wè kounye a dèyè bannann man, prèt pou pran kout baton ankò. Sèlman sa m ta di w, Valpa, mete venn nan senti w. Mare senti w an twa kanson, mete l nan twa kwatijèm. Paske nan zòn nan, pa gen lapolis vre. Se yon vòlò bannann, de vòlò bannann, twa vòlò bannann. Men sèlman sa m te ka di nou, sa p ap rete konsa. Tonnè krakay dede m. Tonnè, m p ap sèmante non, men tonnè krakay dede m, sa p ap rete konsa. M kite jistis la, paske m wè yo anvi ban m kout baton ankò. M kite jistis la, m pa bezwen jistis la ankò. Bon, nou mèt rete avèk mwen.